Se pa, ou pa konn mesye a. Yo, yo Zo, kisa w fè konsa? Ou pa madanm mwen la. Ou pa konnen jan m travay di. Kraze visye. Necesito un esposo, pero un esposo negro, pero con dinero. ¿Qué negro puede tener dinero? Un haitiano quizás. No, no, no. Haitianos no tienen dinero. Tengo una amiga que sabe qué negro tiene dinero. Le voy a hablar. Julie, te tèlman anvi wè w la, papi. Tonnè boule m. Gade, se pa pase. Pa pase w. Paske, ou wè la, depi avan, bon te vin voye foto a pou mwen. Tonnè kraze m, m pa t ka tann pou m vini. Sa k fè sa? Depi m vin wè foto a, kote w te fè l? Nan douch la, pandan w ap benyen? Non, m fin benyen, ou foto nan douch, kanpe nan miwa. Se sa k fè m te wè foto a te byen bwose konsa. Ou te fè tya sa yo? Non, m te just, ou konprann. Clean. E ma, avan tou sa, e ma ou? Ah, mawozo a pa la, ou pale m de moun konsa. Si w pa vle gate sanm. Kote l ye? Oh, m tande vire tounen yon tchòk, yon tchòk, yon tchòk. Nan tchòk li ye? Wi. Chofè tchòk li ye? Mawozo a la. Ebyen cheri ba w lajan. Kòman l ban m lajan? Chofè tchòk yo se yo ki gen plis lajan isi wi. Li ban m lajan men m pa jwenn love. Ah men mwen gen twa sè. Ah ebyen, an nou prese bwè, bwè ti gwòg an nou tounen. Fò n bwè, w ap bwè toujou? Hein? W ap bwè toujou? M ap bwè. Ebyen n ap fin. Amiga. Hola, hola. Un amigo que conozcas, una persona. Necesito un esposo, pero quiero un esposo que sea negro. Tú sabes que hombre negro tiene dinero, ¿verdad? Haitian. No, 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 Haitian no. Necesito un americano, amiga. Haitian no. No, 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 no. No quiero eso yo. Yo necesito un americano. Haitian. No, Haitian no. No, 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 Yalu, Yalu. Haitian no. Necesito un americano. Esos son los que necesito yo. Se gad kote m pral tèt yon moun non. Sa cheri. Oh, m pa ka tann. Konbyen èdtan ou bezwen m fè sou ou? Semèn l ap fè, li di m ta fè yon mwa, oh l rele, oh cheri m pa ka tann m ap vin fè yon semèn. Kòmsi se yon bagay l ap vin fè. Ah, cheri tonnè boule m bay tete w. M bay tete w. M bay tete w pou nèg tchòk. Ou mèt fè nenpòt kat jou. Yo gon mòd, ale nan tchòk, ale nan tchòk, dòmi nan tchòk, fè videyo nan tchòk, mwen menm m pral fè tchòk pou li nan kay la. Tonnè boule m pral kondi tchòk li, tchòk li a pou li nan kay la. Ou ap sèlman tchòk? M gade cheri, m pral koumanse pran depi nan salon pou jis rive nan chanm nan. Ap tete w, m pral gade, m pral kondi w fè tchòk yo avè m. Ou serye? Tchòk yo avè m pral fè w vann nan kay la. Ou serye? Ou fè m wè lakansyèl. Lakansyèl pou mwen wè. Tonnè boule m ansanm. M ap fè w wè lakansyèl, m ap fè w wè lapli. Wi, ey. Sa e Gérard li la wi. Ki Gérard? Mari m nan. Mari w? Ou konn di nan tchòk dja fè. Non, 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 Didine. Kite epi w anlè. Wè sa vwazin nan k ap di a l gen rezon. Ou rete nan kay la, ou pa fè B, ou pa fè C. Ou rete la, ou jwenn iPhone 13, w ap peye bil, kay pa sou kont ou. Sa w ap fè ak mesye a la? E ala sa, si vwazin yo te gen rezon, ki bagay ou rete la nan kay la mari w, ou p ap travay, anyen pa sou kont ou? M pa konnen. Sa w ap fè konsa? Didine, a se konsa w peye m? M pa konnen. Mwen twò isit ak swen m, m ap travay. M pa konnen. Maten, midi e swa, m ap kondwi truck. Wè m kondwi truck la lwen, ou pa wè m. Ou pa wè m. Ou pa konn mesye a. Yo, yo Zo, kisa w rele konsa? Ou pa madanm mwen la. Ou pa konnen jan m travay di. Kraze biznis. Talè, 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 sa n ap fè konsa guys? Hein, nou fin gade videyo a epi nou pa abòne a chanèl la? Hein, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi. Klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kote l la mezanmi. Abòne, abòne mezanmi. Abòne a chanèl la, ou konprann, m renmen nou, e pou nou n ap travay, I love ya.